Di l, anvan l vini nan randevou a, fò l fè twalèt li. Anvan w vini, fò w fè twalèt ou, mesye. M pa konprann. Ti 500 dola Tonton Bicha apèn fè la nan bòlèt, epi n ap fè tout konplikasyon sa yo. Wi, jan w tande l la. Gade ti nèg, pou sèlman 500 dola. Bon, si te mega milyon, kisa l t ap fè? Epi di, m pa renmen lè yo deranje nèg a kòb. Bòs papa Tonton Bicha di w li pa renmen lè yo deranje nèg avèk kòb. Because lajan is time is money. Lajan is time is money. Lajan is time is money. Yeah. Wi, jan w tande l la. Mwen menm, Ton Bicha, zanmi Tonton Bicha, m di w m vle pale avè l. Koulè w tande se randevou pou m annik mete. Mesye, gade kòman ti nèg ye. Hey! Bon, e si se milyon mega Bicha te fè menm? Enben, Bicha pa t ap pale ak moun, m pa konprann. Kon ap mande m se website pou m al sou website, m al mete randevou, tèlman gen moun sou li.